Yon gwo salitasyon pou tout fanatik MK Blonde Production yo. So nou konnen deja, nou konnen moun sa ki ap pale avè nou an, se atis pa nou an MK Blonde Production. Si nou renmen videyo m nan, n ap just bay videyo a yon like epi yon kòmantè epi pataje l bay ti zanmi w tou. So, ki fè feyton an pa kontinye, se paske nou gen yon ti difikilte ke chanèl YouTube nou an, li ap bay ti pwoblèm. Men mwen espere ke nan semèn k ap vini an, nou pral enjoy ansanm avè m, paske feyton an li menm ki pral kòmanse a, se yon gwo bout tonton feyton, l ap pi rèd ke respekte fanm moun, ki se Le Destin. Si nou dakò pou nou ede MK Blonde Production, n ap jis abòne ak chanèl YouTube mwen an, epi n ap like, n ap pataje, n ap pataje l bay tout ti zanmi nou. Epi kounya la, konsa n ap ede MK Blonde Production. So, mwen swete nou mete kach nen, lave men nou, epi respekte distans otorite yo mande nou an. MK Blonde, one love.